Pa dekouraje nan lavi, kenpòt moman sa k rive w, sa k pase, se sipòte. Chante! Pou tout mizè nou pase, pou te konn bwè alè. Tout sa pa bezwen fè sa. Kite l eseye fè travay l ap fè a, nou menm n ap kontinye fè sa n ap fè. Ebyen dakò, levanjil ye. Ebyen ok, m kontan sa pou ou. Pa gen kote m wè dam nan. Nou te konn bwè ansanm. Bon, sa m ap panse. Ou di se bon pawòl yo ban mwen nan biwo a. M poko ka fin kwè non. Fò m mennen fi konnen èske se verite oubyen se Oh! Mwen nan salon fè cheve, m pa wè bòs. Nan plas piblik ankò gade kote m konn Ou te di m ou pa enterese ak lajan. Mwen la yo menm. Fò ti avanse, solèy la twò cho. Kòman w vin kote m tou deside konsa a? Bòs la m ap chèche m pa ka wè l non. Ou si la? M pa rete kwè non paske m fin pale ansanm avèk bòs la, nou fin rezoud tout bagay, kounye a mwen menm m ale nan salon mwen fè cheve m, m ap chèche bòs la m pa ka wè l. E m pa kwè bòs la te ka fè m fin jwenn kay mwen epi li ban m pawòl. Kisa? Kòman w di bòs la fè? Ou tande Vanessa? Non m pa bezwen. Sa bòs la fè? Mwen avèm klè, m vle klè avèw. Men ou genlè w konplis nan bagay la wi Vanessa, kòman w pale avèm konsa? Èske ou pat konn pale avèm konsa Vanessa? Klè avèm, klè avèm ou ta vle w klè avèm. Momo, m pa dakò pou anyen. Bòs la pa yon move moun, ou konprann? M gen 3 zan depi m avèk bòs la, m travay ansanm. Bòs la poko janm blofe m. Okontrè bòs la te di m l ap sòti avè m tou. Se mwen menm ki pa dakò, dayè m wè lari a pi bon pou mwen, m ap al nan peyi moun, m ap al isit nan sere. M di a m poste m la. Men non Vanessa, m te toujou wè souvan, men se pandan m fin pote kòb la ale ba li, m pa wè l. W ap ri. M pa ka fè ti ri. Jodi a fè m 2 jou depi m ap chèche l m pa ka wè l. Jodi a fè w 2 jou, mwen menm, ou gen 2 jou pa bòs la. Ata mwen menm menm nan telefòn pa ka. Men, mwen konnen ke bòs la vin kote m, paske bòs la gen kòb pou pote ban mwen. Mwen la. Men w a chonje byen sa w te di m Vanessa. Se tou pap wont. W a chonje sa w te di m, paske mwen m pa t vle moun. Ou te di m se yon bòs li ye, Li vwayaje, fè m vin vann ti kay mwen te genyen, m pa gen lòt bagay ankò, epitou mwen pa wè l. Konbyen tan m vin gen m ap travay a bòs la? Wi, ok. Èske pou tankou m te ka konn bòs la yon move moun, se yon blofè, m te ka wè nan ki mizè w te ye, m ta fwe bòs la anba w? Hum? Yon fanm parèy mwen ye, m pa t ap janm chwazi tante mal pou ou, ok? Men kote l m bezwen l, m pa ka jwenn li. Ou wè sa m te ka di w la a? Ou pa gen telefòn? Non, m pa gen telefòn. Men sonje pou m te di w yon ti pawòl. Sa l te ye? M te di w lè w gen kòb nan men w pa kouri lage tout nan men gason. Ok? Vanessa te vin di m sa twò ta. E lèfini tou, sa pa t vin nan panse m. Nan fason bòs la te pale avè m, m pa t kwè l te ka vyole konfyans mwen konsa. Epi kòm ou tande bòs la, mwen m poste m la, lari a m ap brase. Ou wè kòm ou bwè ti gwòg sa la, yon gwòg di. E konsa w ka pale avè m? Kyèt! Ay sa ban m pwoblèm mesye, pwoblèm yo met nan Kounya m ap dòmi nan lari, m ap chache yon vye nèg ou pa ka jwenn li. Madanm nan menm nan, el byen renmen misye pase bon l mete m deyò ankò. Adje. Men bagay sa son pwoblèm li pou mwen, m pa konn sa pou m fè. De tout fason, fò m ta antre nan kay la. Fò m antre. E kounya Vanessa? M pa wè kisa m pral fè la non. Sonje kòb la ou te pote pou mwen an, 500 dola a. Mache kèk ti grenn rad paske ou konnen kòman bagay la te ye pou mwen menm. Epi tou, m peye de twa jou otèl pou m dòmi. Epi pran kòb la se klere. Kounye a la bon. Pandan bagay la vin pase konsa, m pa gen kote pou m dòmi. E m pa ka ale nan kay la non. Mwen ki mwen mwen voye pou lari. Kote m pral dòmi kounye a? Pou lari menm. Kounye a w pase m nan tenten a vre? Mwen depi m pran ti gwòg di sa la, depi m wè kòmanse. Bon w pa t janm di m ou te nan lari non. Kite m pale, depi m wè kòmanse fè lè, solèy kouche m pa gen kot pou m antre, m ap just friz yon moun, epi m vin nan kay la m dòmi demen maten m pa gen kay. Ah, e konsa nou fè l menm? Ebyen mwen m pap ka nan ka sa non. Ah, jan lavi ap fò bòs la, fò bòs la prezante tèt li devan m paske mwen menm li pa ka fin pran tèt mwen. Li fè m vann ti kay mwen genyen, lè fini pou m pa wè l. De sèl jou ou gen pa wè bòs la gentan prèske fou konsa. Oh! De jou. Mwen nan lari, m pa gen kote pou m dòmi. De jou. Ou ka fè yon ti tann. Moun nan di l ap sòti avè w. Ou deja konn yon bagay anbasad, kòm bòs la gen moun dèyè l, li ka rapid jwenn paspò a viza li sòti avè w. Mwen pa gen kòb nan men m ankò pou m peye otèl pou m dòmi. Se sa k fè m bezwen l. Li ka di m antre nan kay moun, men sa se pou lari gen ba yon kay. Bon kote m ye la? M ka fè li a m m t ap chèche a m jwenn li. M te gen pò malere m nan men m. Malgre te konn ap ban m manje la m chak jou wi. Prefere m te kite l nan men m, m pa t jete l pou yon lòt. M pa bezwen mwen menm. Bagay sa pa enterese m. Paske mwen nan lari. Mwen pa gen kote pou m dòmi. Ki moun m pral mande dòmi? Hein? Ou kòmanse gen bagay nan men w? Nan lari. Wi, m kòmanse gen bagay nan men m paske nou fè konplomis la pou nou pran kòb la nan men m. Nou fè konplomis. Kounye a men bòs la ale, mwen menm m pa wè l. Aktyèlman la nan lari mwen ye. Èske si m te di w ban m kenbe kòb la, ou t ap ban m kenbe l? Ou renmen kòb tou. Yes. Se gason ki pa la. Ah, men di m, paske pa gason, m pa ta ka ede w. Gason pou mwen, men tann bòs la, men. Tann bòs la, m kite w la. Ebyen, pa gen pwoblèm. Kòm se konsa w ban mwen, m aksepte. Ok. Ay, Dios mío. Bonjou madam. Kòman w ye? Mwen byen. E kisa ki fè w tris konsa? Ay madam mwen gen pwoblèm. Kòman ou gen pwoblèm nan? Oh. Jan m wè w la ou gen pwoblèm. Paske ki jan m te wè w, m te wè w te byen bèl, ou te byen fre. Kounye a w ap di w gen pwoblèm. M tèlman gen pwoblèm sè, m pa ka pale non. Se kounya m gen pwoblèm tande. Pito. Kòm ou te di w te gen pou w te pati. Kòman vwayaj la ou ale deja ou Se pwoblèm sa m gen menm sè m. Se pwoblèm sa k ap domine m. Oh cheri! La bòn afè kote chè. Ou nan bagay sa toujou? Kòman m nan bagay sa toujou an? Kisa k te pèmèt ou nan lari a? Kisa m fè m deyò a wè m ap chache. Sa w t ap regle deyò a bagay yo bon pou ou? M ap chache misye m pa ka jwenn li m antre m al antre la. M al wè si m ka kontinye. Enhen sa vle di ou te konnen lè mesye a te nan lari a se nan byen l te ye kounye a w t al ede l? Sa vle di ou ret nan lari a tou? Wi mesye a pa yon bèt non se yon moun li ye. Menm jan nan lari a ou ka rete tou paske se ou k koz li nan lari a. Sa vle di se koz mwen menm ki fè l te nan lari a? Wi. Dayè mesye a ou pa konn konbyen jou l te gen nan lari a. E lè sa yo te di m nan menm. M te vle fè yon bagay pou li. Ou kouri dèyè mesye a tankou se yon vye chyen. E kounya m wè sa yo te di m nan genlè te Genlè moun mwen te konnen an se pa t janm li menm vre. Ki moun ou te konnen? Sa ki gen? W ap ban m fon ti antre, m al fon ti benyen. Ou pap antre fò w ban m mesye. Kote w te ye a w pa t ka benyen? Mwen menm ou fè m ozabwa, m ap chèche w, m ap chèche, m voye w chèche mesye a. Kounye a mwen ou mete m nan chèche w nan lari a tou, pa vre? Pandansetan w ap. Si w di m al nan lari, al chache yon moun, bon m pa konn si l agoch, si l adwat, m pa konn si l nan 1, si l nan 2. W ap pran plezi w nan lari a, w di w t ap chèche mesye. Ou pa wè kòman m ye? Kòman w ye? Ou te konn pi bon ke sa? Wi, ou konnen m te konn pi bon ke sa, ou konnen sa. Ebyen ou pral pi mal ke jan w ye a. Bondye k konnen. Bondye? Ki lè w te konn Bondye? Menm jan ou pa konnen l lan, ou panse mwen m pa konnen l. Ah m gen m pa konnen l lan. E mwen e Bondye ki fè m anvi ede moun. Ou menm w ap repouse moun. Paske mesye a se malere l ye, w ap repouse l paske l te sal, li te ka pwòp, m te jwenn ou tou sal tou. Se pa paske l te sal non, ou manti ou pa jwenn mwen sal. Ou fèk fè yon erè la. M fèk fè yon erè? Wi, ou pa jwenn mwen sal. E ou vin mete m nan eta sa. Ou te ka jwenn mwen pa t gen kòb, men ou pa jwenn mwen sal. E ou pa de jou pa lakay la, ou pa etan w? E sa se ou ki mete m ladan l. Ou voye m al chache yon moun tèt pa byen, kounye a la, bon, de tout fason. Ebyen mwen m nan wout mwen ou degaje w paske pòt mwen. Ou pap banm bon ti antre m al Pòt mwen fèmen mwen m ale. Sa vle di m nan lari a. Ah! E sa demwazèl la te di m nan kounye a m santi se verite. Men si m kontinye ret a manzè, m ap mouri. Ou te di se voye se pati ou t ap pati. Epi e kounye a ki pwoblèm ou? Ah. Sè m pa ka kache w. Se yon fi yo vrèman. Levanjil se pa vre? Se yon bòs mwen jwenn. M te gen yon ti kay m te konn ap dòmi ladan l. Mwen te gen yon malere mwen te ansanm avè l. Manman ankò! Men cheri, ou ta tann mwen antre. Mezanmi, m sispann avè l. Oh, m bouke. Oh, la m. Bon. Kòman w la cheri? Pa di m bonswa, pa di m bonswa, pa di m bonswa, pase chita, pase chita. Bon, ban m di w cheri, lavi a se konsa. Jodi a, ou kapab jwenn lam nan, demen ou gen dwa pa ka jwenn menm yon grenn fib. Malere a se chak jou Bondye mete lam veritab. Chak jou Bondye mete lam veritab. Kounye a mwen vin jwenn yon zanmi m ki rele Vanessa. Sa k gen la? Mwen la, madanm mwen wi. W ap byen pase manman. È yo bèl nan men w. M la. W ap chita? M ap chita, bon m vin wè w. Pran chèz. Ebyen ok. Non, mèt fon ti kite, pase pou m vin wè w. Fò w pale avè m. M ap tande w, m ap pale avè w. Pase bòs la voye m kote w la. Bòs la di se w bèl moun tankou w pa ka pase mizè. E vre. Wè afè de ti kay bwa sa, bòs la pral fè w vann tout ti bagay ti kay sa. W ap nan manje lam nan gase kaka w nan jaden ankò. Ok? Wè la se ti kò bòs la pral pote ba ou, li di pou w chanje w pase li bezwen wè w. Ok? Yon bèl moun tankou w pa ka nan sans sa. Kòb li voye pou mwen? Pou chanje w. E kòb sa, ki kòb li ye? Kòb modèl. Se sa m di w. Ou wè pwochèn fwa n ap kwaze, ou p ap apye, se sou moto w ap mache. Pa chifonnen kòb la non, mwen pou al chanje l, pase m ap vin chèche w pou rankontre a bòs la. Soti nan mizè w ye a, m bezwen pou soti nan mizè li ban m yon bòs. E poutan yon bòs vòlè. Epi li ba w yon bòs. Ou pa konnen moun nan. Ou poko menm konnen moun nan. Non, se jan bòs la prezante a wi. Menm kote bòs la voye yon 700 dola pou mwen. Pou achte ti rad paske m pa t gen pou m te mete. Mwen di genlè Bondye voye moun pa m nan pou mwen. E poutan sè m, se konnen m pral nan mizè wi. Kounye a bòs la pran tèt mwen. O wi, e kay kote m ye a se pou m vann li, pou m ba l kòb la pou li fè paspò pou mwen pou nou pati. Mwen konn se vre sè m. Ou pa t kay kouri al jwenn kay la, si gen yon bòs ki gen lajan. Paske si w ap pase yon mizè, yon kalamite, ou vin jwenn yon moun ki ba w bèl pawòl konsa, w pa ka pa kwè non. Si moun nan genyen lajan, li sipoze se li pou te regle tout bagay pou ou. Li di m vwayaje, mwen menm mwen pran se vre. Tande, mwen pran se tout bon. Kounye a ti kay la m te gen mwen vann li, m pote kòb la ba li. Li gen yon danje dedan. Ah bon? Ebyen ou resi pran. Pandan m fin pote anvlòp la ba li, li di m ok m mèt ale, li pral fè paspò pou nou pati. Jodi a ban m 2 jou depi m ap mache chèche bòs la, m pa jwenn li. Se pou sa yo di konsa, lè w wè w gon moun nan men w, ou sipoze kenbe l nan men w. Menm ke li pa te ka ba w manje anyen, ou sipoze rete ansanm avèk moun nan. Ou pa konnen demen si Dye vle nou k ap pase mizè, epi demen si Dye vle Bondye fè nou leve, epi w wè ke nou vin soti, nou vin byen, n ap viv byen, n ap alèz. Pi gon janm gade yo, pi gon janm kite sa rive w. Depi w gon moun, depi w bat pou kenbe l nan men w, pa janm di konsa wè y ap gaye mizè, m ap wè yon pou lòt moun k ap vini. Ou pa konnen ki kou moun nan ap vini epi vin ba w. Sa k pi fou pou mwen sèm. Mwen te gen yon ti monnen nan men m, mwen peye otèl, fè de twa jou ap dòmi, kòb la vin fini, m pa ka peye otèl, m pa gen kote pou m dòmi. E m gentan vann ti kay la, m pa ka ale ladan l ankò paske m te gentan vann li. M pa konn sa m pral fè. Epi mwen se sèl sa m ka di paske chak moun toujou di konsa. Se sèl moun ki ka ou ka pran risk pou ou pi byen pou w alèz nan men se sèl Jezi m ka di konsa. Pou remèt Jezi vi w se sèl li ki ka retire w nan mizè sa, ki ka retire w nan sitiyasyon. Apre de sa pa gen kenn moun ankò. Mache anba zèl Bondye, Bondye pap janm kite anyen rive w. Epi Bondye ap toujou ka retire w nan sitiyasyon. M te ka bon se vre m ba w kote pou rete men mwen m pa gen kote. Chans pa m, paske mwen se yon moun k ap bay levanjil la, se yon sè. Ki levanjil se lakay li ye, se li k ban m kote pou m rete. Se sa k fè mwen m pa ka pran w. Si m te nan yon kay mwen sèl, m se kay mwen menm pèsonèl, m ta pran w, m ta mete w kote m te ye an. Sèl sa m ka di w, renmen Bondye rès vivan w, e fè tout Bondye ka retire w nan sitiyasyon. Fòk mwen m p ap rete, m p ap ka. Bon. Genlè sa demwazèl la te di m nan se vre. Manzè genlè gen genyen lòt nèg, nèg genlè konn. Genlè fò m kite manzè. A bon kounya tèt mwen cho nèt kounya. M ap pale bagay. Fanm nan pa renmen m ankò. Bon kounya e choute l ap choute m, m wè e flè l ap voye bay. Men lè w ap, si m ap reflechi mesye, m fè anpil erè vre. M pa t gen kòb. Moun nan vin dèyè travay la vre, m repouse l. Ki koz mwen nan pwoblèm la. Sa vle di, se mwen ki chache pwoblèm sa. Fò m ta chache yon fason pou m sot ladan. E ki fason m pral chache? Men madanm nan gentan pran nan lari, li fèmen pòt li, kounya la di m li. Kòm m pa ka rete m ale, m ap konseye w ranje sa, chache yon bouch pou lave yon bouch pou nonm ou pou l ka retire w. Kòm m gen 2 jou m pa wè l, m ap espere tann li pou m wè èske m p ap jwenn li nan odyo k ap vini an. Si m pa jwenn li, bon, m ap fè sa ka wè. Ebyen pa gen pwoblèm non, m byen kontan dèske nou fè ti dyalòg la. Yon lòt fwa ankò. Sa w fè, se li w wè. M pa konnen èske m pral kontre ansanm a misye. Bon, si pa egzanp kounye a m ta kontre a misye kounye a, misye vin gen kòb kounye a la, mwen menm nan lari. Nan nèg sa p ap choute mwen. A w te konn fre, m te konn gen zam bay. Lavi sa! Humm. Tout mizè nou pase, nou te konn bwè alè, nou te konn bwè ansanm, nou te konn ap byen mennen, ou te di m cheri, pa gen anyen ka separe nou, ou te di m bebe, ke nou menm nou se on sèl, nou te konn ap pran plezi. Sou plas nan plaj, piblik an. Pou jan m te konn ap pran bèl plezi ansanm avè Billy sou plas la. Pa dekouraje nan lavi la. Kenpòt moman sa k rive w, sa k pase, se sipòte. Chante pou tout. Èske Billy p ap travay? M mete Billy deyò. Ebyen kounye a gad nan kisa m tonbe. Billy nan lari, m nan lari. Bagay la di wi. Yon sèl ti kay m te gen, m vann li. Kounye a m pa gen kote pou m dòmi ankò. M koute yon vakabon ki di m vann kay la, l ap pati avè m. Epoutan kòb la li te bezwen nan men m wi. Kèt, sa m pral fè la? M gen kèk jou m pa wè Billy. Ke sikatris, gad on pwoblèm. Pa dekouraje nan lavi, pa dekouraje. Ou se pi bèl flè di mond ke mwen toujou ap pwoteje. Ou se pi bèl flè ke m genyen, lawozwa m tou. Wè pandan m nan pwoblèm nan la m pap jwenn li non. E fò m chèche wè Billy pou m rekonsilye wi. Paske si m pa fè sa bagay la pap bon pou mwen. Elas. M nan lari, Billy nan lari. He, lè Billy wè m, kisa m pral di l? Fè sanwont mwen. Bon, m di m pral rive sou Billy. Ou kwè Billy ap tounen avè m? M pa rete kwè Billy ap tounen avè m non, paske m fè l pase anpil mizè. Malgre l te konn fè m pase mizè wi, mwen te fè l pase anpil mizè paske lè l ap pale avè m devan moun pou m panse m pa rekonèt li. Jezi w ap padone m wi. Paske m te di bòs la, m te tèlman kwè nan bòs la, m di bòs la se yon moun ki t ap travay avè m, lè m bezwen tèt lam li moute pye bwa a pou mwen, li keyi tèt lam nan pou m bwè. Èske kounye a lè m vin bò kote èske li p ap panse a tout bagay sa yo? Pita tande se sa bòs la fè m. M te konn gen zam nan men, tout kote m vire, zam bò bouda. Tout fason la m pa konn kisa m fè. Menm nan lari a m gen konbyen jou m pa manje, m pa benyen. Bon, menm nan mizè kounya la. Bon, m grangou la, m pa konn sa m fè. Sa m fè? Kontinye mache, chache yon kote chita, al a. M chofe. M pa gen fanmi isi. M prèske, m pa t yon nèg ki te konn fè zanmi. E sèl madanm mwen. Wè sa, m ap tou kenbe sa kòm yon egzanp. Si m gen lavi toujou. Ou kwè Billy ap padone m? Mwen pran chans mwen pou m wè. Sa konn sezi la ou menm? Mwen pa gen anyen non. Shit, chak fwa mwen wè ou menm ou toujou bèl wi. Kote sa? E poutan si w te konnen pwoblèm m te gen ou pa t ap janm di sa non. Pwoblèm, yon bèl moun tankou w ka nan pwoblèm. Ou konn chaje pwoblèm wi. Se sa nou menm fanm nou toujou di. Wi mwen gen anpil pwoblèm. Mwen di m non sa k pase menm, ou konnen m ka rezoud sa pou ou. Sèl bwòs wi. M pa konn si w konn moun sa. Yon mesye yo rele Danje Dodo. Nou te konn bwè alè, nou te konn bwè ansanm, nou te konn ap byen mennen, ou te di m cheri, pa gen anyen ka separe nou, ou te di m bebe, ke nou menm nou se on sèl, nou te konn ap pran plezi. Sou plas, nan plaj, piblik an pa gade. Yo te konn di, gade de bijan. Ou te di m ou pa enterese ak lajan. Mwen ofri w, ou te di m se lanmou, se tandrès, se karès. Men poukisa ou twonpe m avèk lajan? Oh, jodi a, oh, ou se yon fanm nan vi m. Ke m santi avè w se yon sèl fanm ki nan vi m. Aprè ou menm, m pa gen ankò. E se Bondye ki te mete nou ansanm pou nou ka viv alè. Oh, cheri, gade mizè, mizè. Oh, cheri, gade mizè, gade mizè. Kounye a, mwen nan lari. Kounye a, m ap pran plezi. Oh cheri, èske w pa sonje tout bèl plezi nou te konn pran? Oh, la femme engra, si l engra, ke sikatris. Gad on pwoblèm. Pa dekouraje nan lavi, pa dekouraje. Ou se pi bèl flè di mond ke mwen toujou ap pwoteje. Ou se pi bèl flè ke m genyen. Lawozwa m toujou plen avèk dlo lanmou. Ou chak maten pou m leve m wouze, pou m netwaye, pou m pwoteje. Men kounye ya cheri w ale, kisa m pral fè? Oh, san ou cheri, mwen pa ka viv, mwen pa ka viv. Oh, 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 oh.